Bonjou tout moun, yon moun fò trè pridan nan vi sa paske gen anpil moun mal entansyone ki koz viris lan ap pwopaje konsa. Nap gade nan videyo sa kote mesye sa antre nan yon boutik, tout sak pase anba menl li krache sou li. Pou ki rezon li fè sa? Se paske li konnen ke viris lan pran 2 zè de tan a lè lib avan ke li mouri, sètadi nenpòt moun ki ta touche pwodui sa ap kontamine. Gade kisa mesye sa ap fè li menm, kote ke li ap etènye epi lap voye krache a swa sou yon dam ou yon mesye, gade, nap gade sou demwazèl sa byen, kote ke li ap etènye, lap voye l sou rad li, sètadi moun sa si nan nenpòt moman nan jounen an li ta manyen rad li, lap kontamine. Gade dam sa kisa l fè, li rantre yon kote li pa konn si gen kamera, men li kòmanse krache sou tout sa ki pase devan je l. Mesye sa pral fè menm bagay la. Li rantre nan yon asansè, li krache sou tout bouton yo, puiske li konnen pou yon moun pran etaj 1, 2, 3, 4 a X, fò l touche bouton yo. Non sèlman li fin krache, li pran sann pou l byen etale krache a pou nenpòt moun ki ta touche nenpòt ki bouton pou yo kontamine. Mesye sa fè menm bagay la ankò, l krache nan tout bouton yo. Nou imajine? Sètadi fò nou trè pridan a jan de lye ke n ap frekante nan boutik, nan mòl, nenpòt kote n ap antre. Si nou ale nan yon festival, n ale nan yon pwogram, fòk nou trè pridan. Gade sa dam sa fè ankò, li fè menm bagay la. Li krache sou tout bouton, n ap gade mesye sa pa konnen li rantre. Li jis peze nan nimewo kote l prale an, e kisa dam nan fè? Li rekrache ankò, li krache nan tout asansè a. Sètadi se jan de moun mal entansyone sa yo ki koz ke viris lan ap pwopaje. Mesye sa, kisa nou wè l pral fè? Non sèlman li fin etènye, li twouve sa pa sifi, li pouse mouchwa ou papye li fin etènye an bay medam yo. Dam nan pran l, dam nan pran l, genlè se jis yon kat oubyen yon bagay pou dam nan, pou dam nan pran enfòmasyon. Li twouve sa pa sifi, l krache sou tout bagay. Wè, li bese l krache. Sètadi pou tout moun, pou moun yo kapab kontamine. Se jan de moun mal entansyone sa yo ki koz ke viris lan pwopaje konsa. Sètadi yon moun fò trè pridan. Dam sa mwen pa konn ki kote li ye ojis, si se nan yon palad, si se nan yon arèt bis, arèt tren, men li yon kote ki yon lye piblik. Kote ke li krache sou ban, li krache sou vit yo. E la m pa konn si m wè sa plis sanble yon pwen do, kote yo mete pou moun yo bwè dlo lè yo swaf, sitou an peryòd chalè. Kote li krache sou tout bagay yo. Nou imajine? Èske nou imajine, nou wè nan ki mond n ap viv kounye a kote gen yon pakèt moun mechan, trè trè mal entansyone, sètadi yon moun fò trè pridan a lye w ap frekante, pa twò manipile sa ki pase devan je w, menm lè w antre nan yon makèt, ou ka gade avèk je w men pa twò manyen, epi pa bliye lave men nou. Gade sa mesye sa fè, kote ke li pase nan yon pakin, l ap krache epi l ap manyen tout pwanye yo. Èske nou konprann? Sa vle di se nan jan de mond sa n ap viv, yon moun fò trè pridan e fò nou toujou kenbe metòd dijyèn yo. Sa se yon arèt bis. Nou pral gade jis ki kote mechanste moun yo rive. Sa se yon arèt bis, kote ke y ap fè kontwòl. La, depi w pase, fòk yo kontwole tanperati w pou yo wè si se yon tanperati elve, pou yo ka fè swivi medikal yo. Yo pran tanperati li, yo wè tanperati an elve. Yo mande l pou l desann pou swivi medikal, li pa aksepte. Yo rele polis, paske an Chin yo mobilize lame, polis espesyal pou kapab pale a jan de moun ki rebèl, jan de moun sa yo anfèt. Pale avè l pou l desann, li pa aksepte. Nou pral wè kijan ke li pral fonse sou moun yo. Nou wè li fonse, yo gentan mete bagay atè a ki gen klou oubyen vis pou pete kawoutchou pou l pa ka kouri, epi machin polis lan gentan parèt. N ap wè moun yo gentan mete anpil pwoteksyon pou yo ka fè l desann. Nou pral wè kote mechanste l rive. Li desann. Li rache mas lan, epi li kòmanse krache. Ou imajine w, m ap mande si youn nan moun sa pa t pase nan asansè yo. Paske moun sa, li gen entansyon pou l kontamine lòt moun. Èske nou imajine? Entansyon l. Sètadi fòk nou trè trè pridan, paske gen anpil moun mal entansyone ki gentan malad, ki ap chèche enfekte lòt moun ki poko malad. Fòk nou trè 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 pridan. N ap wè jan y ap dezenfekte rapid. N ap gade nan videyo sa, kote fò yon moun fò pran anpil prekosyon a jan w ap manipile. N ap gade ke mesye sa ap desann yon eskalye woulant, kote ke li pral etènye. E n ap gade ke dam ki dèyè do l lan pral touche ranp eskalye woulant lan. Sètadi dam sa, li gentan pran nan viris lan. Ok? Sa se tout fason w ka pwoteje tèt ou. Si pa twò manipile kwa. Li manyen anba zye l, la gentan yon chèn de kontaminasyon. Èske nou konprann? N ap gade mesye sa ankò ki pral etènye. Li ka pa konn si l malad, men li etènye. E kote nou wè, non sèlman li tonbe sou rad li, li tonbe sou eskalye an, li tonbe sou ranp lan, epi li bay mesye sa yon akolad. Sa gentan wè nan kèlke segonn, sa gentan fè yon katriyèm moun ki enfekte. N ap gade dam sa. Li fin bwè, li bay mesye an bwè, piske li malad, li etènye ankò. Sètadi se tout fason sa, a yon moun fò pran anpil prekosyon e toujou pa bliye lave men nou, paske viris lan, li kote ou pa t menm espere, li tout kote. Èske w konprann? Li tout kote. Li kote ou pa t menm espere. N ap gade dam sa, k ale kot kesyè lan, kesyè lan etènye, li ba l monnen, kote kòb lan enfekte, kòm li touche l, e ke li gen yon bebe ke li pral touche, se tout sa, se tout chèn kontaminasyon an. E sa k fè yo di nou, kouvri nen w ansanm avèk bouch ou lè w ap etènye nan yon sèvyèt jetab, pa bliye jete li nan poubèl, pa itilize medikaman si se pa doktè ki preskri w li, pa bliye lave men nou trè souvan, paske sa ap fè plis prevansyon.